Oh, Pamela. Menm pase nan lè sa, nan lè sa kounya m panse. Travay la te pi ta kounya. Non, m te pi yon bagay la, m te gen bagay, m te kounya dèyè li bagay sa yo, kounya. Oubyen m pran la, kounya m ap tou ale la, m al dèyè. Ah, ok, ok. Anben, ok, pa dekouraje, antouka. Pa gen pwoblèm, papa. Ok, ok. Pòte w byen. Pa gen pwoblèm, ok. Ok, n a pale. Kèt. Sa m pral fè la? M gen randevou avèk madanm misye. Men misye ale nan travay kounya. Sa m ap fè la? E m t ap pase anba wi. Men, nèg sa yo tèlman gen lespri. M bay bay yon brèt, m bay vire, m bay monte anlè a, m al depi bèl anba. Antouka, m pa konnen non. Paske lè misye ale nan travay, m ap tou derape yon pwa, ban m al lakay misye. Chè, m gen randevou avèk Christo la e m rele l mwen di mari m pa la. Mari m pako ap vini, men m pako wè l vini. Sa l ap fè toujou la? Ban m antre anndan, lè l vini, l a frape pòt la, l a bare l pou m antre. Sa cho a vre mesye. Mesye a ti solèy non mesye. Antouka mesye solèy la tèlman cho bon lapli a vle tonbe pa li tonbe mesye. M dèyè biye, mesye dèyè biye tè a mesye. Oh. Kèt. Oh oh. Ki bò m biye kle a mesye? Ki kote m te chita anlè a non mesye? Bon si m pa jwenn kle a mesye m pap ka antre mesye. Kèt. Jan solèy sa cho la mesye pou m tounen ankò la. Antouka banm pase nan wout anba. M ap pase nan wout anndan isi. M pa konn pase wout anlè ankò. Wi. Lopiso. Ou mèt antre wi. Dakò. Oh! Cheri. Kòman w ye la? M anfòm. Chita non, tann sa m ap tann ou la fè. Ok. Tann sa m ap tann ou la. M rele w, e se al travay depi granm maten pou mwen pa vini. Bon, ou konnen bagay yo kijan yo ye. Sa vle di ou konnen m sipoze bay kontwòl. M konnen nan lè misye konnen travay. E pa pou dat non, m kanpe nan wout la m ap swiv misye. Kounye a la, aprè sa, pandan m ap vin soti deyò, aprè sa m vin avèk misye. Epi, bon, m pale avèk misye, m pale avèk misye. Li di m nan travay la ale, aprè sa m di, menm kote a, bon m tou pwofite tan an, epi menm kote a tou m wè w rele m nan telefòn. Epi m di ban m pwofite tan an, epi m tou vin nan fwa. Egzat, mesye m pa rete nou konnen. M ap tou ale. Ya n ap tou fè l paske nèg sa yo gen pafwa yo ka di konsa, y ale nan travay pou sa e manti. Oubyen lè w byen gade yo ka ale nan travay, pa jwenn travay, epi sa w tande a epi tout okazyon pèdi. Tout bagay. Men pa pwoblèm, ann ale, ann ale. Ouf, waw. Sa m gen travay sa yo. M gen travay sa yo. Mete sa la. Ki bagay sa mesye? Sa pa te fè madanm mwen men se te oh. Ban mwen linèt. Ah, madanm mwen ta twouve mesye. Men sa fè m nan travay mesye m gon peze, mesye m gon peze. Pa gen travay m pa konn ide m ki di m rete mesye. M t ap mesye yo mesye m di banm vin lakay la pito. Kounya madanm mwen ap twonpe m la mesye. M pa gen linèt sa yo, m pa renmen met linèt. Menm moun yo ta vin mon telefòn mesye. Madanm mwen antouka wè genlè gon moun anndan avèk li. Wè jodi a la, m ap wè y ap deje m, e pa moun k ap di m. Fò m wè y ap deje m. Wè m ap kache, m ap wè kiyès ki soti la, si la on nèg anndan kay la. M ap fè manzè kite rize mesye. M sezi chalè sa tèlman gade. E gade. Nenpòt lè. Hey, kanpe la! Cheri? Cheri? Ou konn al travay? M t al travay? Cheri kisa? Ou konn al travay cheri? A Bea, e sa w mennen kay la, Bea? Cheri kisa? Pase bò isi. M pa pale avèk ou. Pase bò isi. Jenòm pase bò isi. Hein? Poukisa, poukisa bèt la? Zanmi pe bouch ou ba. Kiyès ki mete w kay sa baz? M pa konprann, m pa konprann. Kay sa pou kiyès mesye? A men kay ou li ye wi. Kay mwen ye? Ya. Manman to genlè kay ou ye, ou pa respekte kay nèg. Kounya pote anndan kay mwen, anndan chanm mwen, ap mande m mwen soti. Zanmi m. Yo, zanmi m pa vòlè a. M deja di w kay la se pou yo deja zanmi m, e pa kesyon poze m ankò baz. Anben, anben, m konnen kay ou ye, bon si kay mwen pou mwen, yon anndan kay mwen, mare w retire sou w ap madanm ou, kisa w fè anndan kay la zanmi m? Ou te avèk madanm ou? Oh, anben, w ap avèk, ou pa ka di ansanm avèk fin de baz. Son ti dlo m sot deyò la, kounye a, pandan son ti dlo a m antre la, epi chalè a plis bare pa kounye a. On ti dlo te pran anndan chanm mwen soti, yo ban m di w bagay baz. Si w zanmi m fè w konfyans, kounya ap madanm mwen, ap pwòp madanm mwen m pa mal antre a kounya m fè w konfyans kounya ou vin antre ap madanm mwen vin kouche avèk li. Yo pa te bay. Epi ou pran kay se pou ou, telefòn ou sou chèy, linèt ou sou chèy baz. Hein? Se te kwa mesye? Yo eseye konprann mwen menn. Sa m pa konprann, kisa m pa konprann ou an? M di on ti dlo m te swaf menn, m nik rive la, m mande madanm on ti dlo a, li di m antre pran epi pandan m antre andedan. Men kote kizin nan ye, men kote dlo a ye menn? Epi ou pa dakò? Oh!